Konsa ou santi w byen lè w nan eta sa, ou toujou ta souri fè plezi paske w jwenn plezi. Men pi devan ou pral soufri. Gade yon bèl bagay Bondye mete lèzòm sal li. Lanmou, yo sal li nan plede plonje l nan kè brize. Wouyy sèm cheri, ou pa wè nou pa wè? A ou konn nou konn al kay moun, epi toutan m pa vin lakay ou, w pap janm chèche konn kote m. Ah cheri, pa di sa. Ebyen se sa li ye. Pa di sa bebe, sa konnen. Toutan depi lè m sonje m sot la, depi lè a menm tande m pa tonbe sou telefòn, m pa tonbe pou ou ditou. Chouchou, padone m kòkòt. Oblije di bon m pase m wè kòman w ye. Padone m cheri, sa w konnen. Wi m gen Ramsi, m gen Dieumen, m gen Gayo, wi fè tèt mwen prèske pati. Wi pitit moun sa ka fè m pale anpil, sa fè n pa wè. Cheri w konnen, n ap wè wi chouchou. Ou toujou konsa, n ap wè, n ap wè, n ap wè, ou toujou konsa. Fè sa non. Ou wè m pa wè, ou p ap janm wè m ankò tou. M p ap janm vin lakay ou ankò. E sèl mwen ki toujou konn ret lakay ou, ou pa konn ret lakay ou. Cheri, ou pa di sa kòkòt. Pa di sa. M pral wè w tande cheri. Bon lè m pral lakay ou, m pral avèk tout timoun mwen yo. Ok? Ok, m ap tann ou, m ap byen kontan. M pral ak tout mesye dam mwen yo cheri. M ap byen kontan. Ok chouchou, n ap pale cheri. Pa gen pwoblèm tande bebe. M ap rete la, m gentan fè yon pil tan chita ap tann ou la deja. Ou pitit. E m deyò lontan. M pa vle rete m ap tou ale. Bon, ben ok, dakò cheri, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Pwochèn fwa, bon lòt bagay. Dakò kòkòt? Dakò. Ah, m te sispèk sa vre wi. Depi lè w te vini, ou pa t di Neyou sa. M te gentan sispèk e sèl Neyou ki te nan relasyon sa. Paske ou pa t konn abitye fè bagay sa. M te gentan sou men m wi papa. Bon frè m antouka ou ka toujou panse sa w vle men sa m di w la se egzakteman sa. Just mwen menm an swa m jwenn moun pa m nan. To ou ta Neyou pral konn sa. M pa konn kòman sa pral rive sou li men mwen menm m ap deklare l sa. An! E konsa w chwazi fè bagay yo frè? Antouka tou, rezon, tout rezon nan deplaman. M te pale Neyou a tou. Bon jan w ap di w te pale Neyou sa. Mwen te pale l konsa li pa t tande. Antouka papa, se jan m di w la frè m nan. M jwenn moun pa m nan, Neyou m pa nan Neyou ankò. Manman m pa dakò, men mwen menm an swa, m fè chwa pa m nan. Dakò frè m nan. Anfèt, se te yon plezi papa. N ap ale, deja m fè twòp tan nan lari. N ap ale. Pa gen pwoblèm non. Dakò frè m. Blòdòy. Ebyen m ale wi. Jan w di a m ap tann ou. Ebyen ok kòkòt. Dakò. Ok cheri. Oh, bonswa, kòman w ye madam? M anfòm wi, e ou menm? M la bon, depi m pa di depi maten m la wi. M pa janm wè nou youn, talè a manman w resi parèt. Bon, m te nan lari, m t al regle yon bagay la wi, alò. E kounya m ap antre, men m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi pitit gason m kontan wè w wi. Ebyen alò, m espere ke n ap wè yon lòt fwa. Ebyen ok. Dakò. Oh, apa w gentan vini. Bonswa manman. Kanpe w. Kote w te ye depi maten? Ah, te gon bagay m t al regle maten an. Kounye a e te anba m t al regle bagay la, li pran yon bon ti tan. Epi lè m ap vini m kwaze avèk Ronald tou sa, m te fè yon ti kanpe ap pale avè l deyò a. Kisa? Se kounye a Ronald sot la wi. Sa vle di Ronald ki fè w pran tout tan sa deyò a la? Epi depi maten ou leve ou sòti ni ou menm ni Dieumerre nou ki te gaye w nan kay la pou kont li? Gade fout demaske w devan m nan tande. Disparèt ou devan m nan. Enben, pa gen pwoblèm. Oh, bonswa sista, kòman w ye la? M anfòm bebe, ou menm? Konnen, m poze. Oh, dat m ap tann ou la ou kite m la pou kont mwen ou pa janm vini. On bagay m t al regle anba a la wi. Epi m pran on ti reta, e sa k fè m potko vini wi. Apre sa, sa w fè menm? Ou pa fè anyen? Ah, m pa fè anyen non. Depi maten m kouche la, m poze m la, m pa konn si m pral rele la pou l pote yon bagay pou mwen la wi. Kounya e limenna w ye. Chita la makiye, ou pa ka al bò dife kounya. An palan de sa menm, depi kilè w pa ka Ramsey? Ta wè m fèk sot di w konsa se Ramsey m pral rele la. Avè l m ap pale la wi. Malgre m wè l pa ret sou mwen. M ap swiv. Pa ret sou ou menm? Sa k pase menm? Li pa ta ka ret sou ou vre. Nonm sa e koze l ap fè. Oh! Kòman koze a? Sa k koze a? Kòman? Di m non. A pa di kòman koze a. Sa vle di, mwen ta renmen t eksplike w. Sa vle di ou pa konn sa mennaj ou a ap regle deyò a. Chè, ti fi ban m tak mwen tande. Oh. Bon w di m koze, m mande w sa k koze a, epi w ap di m bagay. Ou panse si m te konnen m t ap mande w? Oh, sa w ap di konsa? Mennaj ou pou ou. M panse w te konn sa l ap regle. Lè fini tou, ou fèk sot di m w ap pale avè l la. M panse w te konn sa l ap regle. Oh, si yon moun pa di m yon bagay, oubyen Ramsy pa di m sa l ap regle, kòman m ap fè konnen? Si w konn yon bagay, di m non, ou pa bezwen pase tout chemen sa a. Ebyen, kòm ou pa konnen, m ap di w, men e pa yon bagay m renmen fè non, pale nan pawòl moun. Pou m mete w klè, lòtrejou m al lòt bò a kay misye a, men manman misye pa t la, misye pa t la, e sof Gayou m te jwenn nan kay la. Epi tou, li vin ouvè, m frape, li vin ouvè baryè a, m chita. Epi Gayou di m li gen yon bagay pou l di m. Kounye a, lè m mande Gayou kisa, kounye a, l kòmanse ap esplike m, li site non Ramsy, m wè l yon ti jan mal pou di bagay la. Kounye a, m teste l, m di l pou l di m. Oh oh. Lè l tonbe ban m koze, li di m avanyè Ramsy mennen yon bèl demwazèl lakay li a, li di l se sè l. M etone, m di l te kwè se Neyou k sè l, li di m se menm bagay la. Se konsa Ramsy te di l lè l te vin a Neyou la, se menm jan l di l avèk demwazèl la tou. Sa pa anyen. Eben timoun, m pa twò pran sa oserye. Sa vle di l te ka mal konprann. Lè m fin sot lakay li a, m t ap tann Ramsy, m pa janm wè Ramsy. Epi m pran wout la, m prale, e nan wout m kwaze a Ramsy. Kounye a lè m poze Ramsy kesyon sou sa, bagay sa yo, e lè sa a misye ap konfime m se vre, se yon nouvo mennaj li gen, li fèk genyen, epi tou li te vin prezante manman l li. Sa w di m nan la a? E pa vre. Non, m p ap pran nan pawòl sa a, e pa vre. Tann mwen la, m ap vini, tande. Bon kounya kote l pral la? Ou kwè e kay Ramsey Wilda gentan kouri sou tèt la? Lè moun damou vre se yon lòt bagay. Kiyès sa? Bonswa Carmen, kòman w ye la? Bonswa Neyou, kòman w ye? Ou anfòm? Sa w gen yon move konsa? Antre non.